Men m vle avan m moute avyon, fò m vwayaje nan 10 depatman. Ok. Ah, ou poko moute avyon? M pako moute avyon. Menm nan dòmi? Menm nan rèv m wè m moute avyon. Ok. Men fizikman, m pako janm gon tikè nan men m. Oh yeah. Jamè! Pou y ap di m, pou otès ap di m mesye, di bwa di kafe, di lè, jamè. Yeah. M moute bis, moun ap di w, w ap pran sa, w ap pran souke, w ap pran peze. E sa m pran nan bis yo lè m pral Jeremi. Ou pran bis yo. Yeah. Sa w di w nan bis yo? W ap pran peze, w ap pran souke, w ap pran rale. Men m pa jwenn otès ki di m va du thé, thé café, thé lait. M pa jwenn sa. Ok. Paske anglè a se yon pasaj li ye. Se m wè si pa t anglè, yon chen t ap manje m, m ka yon boujwa avan yè. E vre? Chen, wi, chen ap jape m. Ah, si w pa t pale anglè, gen yon chen ki t ap manje w ka yon boujwa. Yon chen olandè. Li pale gwo anglè lou. M di, yi fè fanda. Li chita, li konprann mwen. Anglè a ede m, Louko. Anglè a ede m. Sa chen an di w? Sa chen an di w? Li jape m. Li chita fada. M di chita. M pale avè l, Louko. E nou se yon pèp ki bay anpil pwoblèm dan lemonn. Nou se sèl nasyon ki fè tan a twalèt. Ki fè tan? A watè. A watè nan. Fransè a, Kanadyen an fin twalèt, apre inèdtan, machin nan vini, li netwaye l, li rale l tankou dlo. Ok. Men Ayisyen gen 40 an watè, fè 40 an avè l. E granmoun a watè a! Ou gen menm laj avè l! Pèsonaj. Reprann pou mwen, reprann pou mwen. Ou gen bab, watè a gen bab tou. Blan pa fè konfeksyon, blan pa fè depo twalèt. Trè byen. Fransè, ameriken, lè li fin twalèt, li flòch. Yo flòch. Trè byen. Ayisyen an fè 40 avè l. Se latrin nou gen. Li granmoun, modèn, li granmoun te voup toup yo. E w ap twalèt m di w, epi ravèt ap fè kò sou ou. Bagay la terib anba a. Nan latrin yo. A monchè, bagay la di anpil. Donk, twalèt la fè 40 an nan latrin nan. Latrin nan. Ou granmoun, ou granmoun avè l. Paske yo tann apre yon 5 an, apre yon 5 an pou bagay kou vin redi pote l. E watè malere lou. Watè malere pi lou ke watè. Paske anndan watè malere gen fèm kay, gen dèt, gen mawon, gen anafamoun, gen chikoungounya, gen kowona, gen kolera. Anndan watè malere lou. E malere soufri kounye a bagay kou yo peye taks. Yo peye taks. Anndan watè malere gen tout bagay sa yo. Wi. Sa di Louko. Nèg la fè lekòl al lekòl. Ayiti. Ah, nèg la fè Nèg la fè lekòl al lekòl. Nèg la fè lekòl al lekòl. Nan mwayèn 2 pwofesè m nan al lekòl li menm. Lè m nan tab 4, nan tab 6 li menm. Lè yo bat li, li mòde m. Li mòde m, Louko, li mòde m! Mesye, li mòde m! Li oblije mòde m, li oblije mòde m, paske m ap soufri. Li mòde m. Pandan l lekòl la, Wi, l ap pran leson. L al pran leson li menm. L al lekòl tou, l al lekòl, wè. Lè yo bat li lekòl la, li menm li vin mòde w. Li mòde m, mwen menm, li mòde m. Kòm on koupab, on konplis. Kakonn nan tab. O Bondye, sove nou non, sove nou. Wi. A Josue ap pale. An Frans, an Frans, o Kanada, Ozetazini, se yon fyète pou Fransè a vote nan in nan. Se ki sa? Se yon fyète pou l vote. Wè, se yon fyète pou l al vote. Wi. Ayisyen pa vote konsa. Li vann vòt li a. Yeah, pou l achte yon iglou. Li vann vòt li a pou l achte yon slip. Li vann vòt li a pou l achte yon soutyen. Vòt la lou an Ayiti. E lè w fin vann vòt la, nèg ou bay vòt la ap viv tankou Chenbol, tankou Naz, tankou Neli, tankou Chenbol. Ou ap viv tankou Satan ledyab. Viv mal! Hein! Vrèman mal! Gon mizè 9.3 nan geto yo la. Wè, e vre, bagay la di, bagay la di. Malere baye ke vantilatè. Baye, malere. Ah, monchè. M al dòmi gen yon fi m di w, malere m di w a baye m di w tiye mayigwen. Mayigwen mouri. Pèdi lavi l. Lougawou gen pouvwa wi. Lougawou. M gon fanm m renmen avè l la kouche. Mari pa la. Al dòmi lakay li. Lougawou dekonekte kouran an. Sa w gen? Lougawou dekonekte fil la. Lougawou dekonekte fil la. Li dekonekte. Pou mwen timoun nan wi. Lougawou tounen deyò li dekonekte fil la. Nou m sezi. On lougawou toutouni. M konnen li rele Terèz. M konnen l, non m konnen. Men m pa ka di l anyen. E dwa pa l. Ok. Paske jan peyi a ye la, e sò nan Jezi oubyen nan lougawou, jan bagay la ye la. M vle enskri, m pè. Fransè a rele pitit li Gérard Nelly. Izarak. Izarak. Malere a rele pitit li Boukan. Antwàn. Gérard. Jesibon. Boulpik Azò. Kaleboure. M anvi wè w. Antwàn. Freyis. E se laj yo k di. M al dòmi kay yon fanm m di w m ap fè lanmou avè l, se nan echèl m moute pou m moute kabann nan. Bounda m jwenn a anpoul la. M sezi m di w, yon kabann 9.3, 14 blòk anba l. Epi timoun yo gen chanm gason anba kabann nan. M di w m sezi Louko, m di w m sezi wi. M ap fè lanmou, m tande manman, bòn nwi, m di l bòn nwi tou. E non, gè m ye. Timoun ap veye m, mari ap veye m tou. On kay ki pa lib. Kay la pa lib. Je pense que je pa lib. Maten deba, sèvitè blagè. Nan foutbòl n an reta. M ap gade jan Messi ap viv byen. Messi gon chen, chen an gen sa yo rele yon masè k ap bay chen an masay nan tete l. O Kris monotelis mal gon chen k ap kouri dèyè fatra. Chen an rele dèyè fatra, dèyè vaz. O mizè Ayiti pwoblèm. Peyi a di anpil wi Louko. Fin wa twòp se bouda w dòmi. Mal dòmi ka anfòm pa gen papye ijyenik. M si bouda m dòmi, m reziye m. Dèyè m chire tou Louko tankou yon zip. Sove m Jezi sove nou 3. Sèvitè blagè. Je pense que ce pays doit en retard. Nou gon leta kolizyon la. Nou gon pàn gaz. Wi. Men sa k sove m gen bekàn tou. M gen moto, m gen bekàn. Lè gaz la kanpe, m pran bekàn mwen. M pa konn peyi a non. M gen prèske 20 jou Douyàn m pa janm wè kouran. Ou pa janm wè? M wè kouran nan fim pòno. Wi. M wè kouran nan feyton. Men wè kouran lakay mwen jamè! M wè kouran nan match Real Madrid. Men m pa wè kouran anba lakay la. Bagay la di anpil. Ou gade pòno anpil? M gad oh bon li kenbe m. Louko! Jan Ayiti ye la, pa gen sinema, pa gen foutbòl, pa gen restoran. Se malerèz wap gen, w antre sou li a raj. Tankou bèf ki kase kòd. M pa pale mwen 83 woule tete yè swa. Li rele anmwe m rele tou. Sa ba li? 83 woule tete. 83 woule tete. Woule tete wi. Bon, m nan fè nwa monchè. Cheri rele m rele tou. E ou pa dakò li rele plis pase w? Non, m nan lanmou. M nan kòve. Pa pran fanm ki gen anpil timoun, ou pa alèz. Lè w ap koze yon fanm, mande l konbe fanmi l genyen. M gon frè m ki viktim de sa la. Li mare yon fi ki gen 3000 fanmi. Anndan legliz la moun yo bay kè vantilatè. Ou anndan la, anndan gòj moun yo. Moun yo voye a raj. 7 chodyè manje, yo manje l an inèdtan. E mizè Louko monchè. M sa fè lanmou kouzin li ap veye l. Kouzin li ap veye l. Sa w ap fè kouzin mwen la? Ou pa alèz. Mwen di madanm mwen m ap koze avè w, m gen sa yon lis de pri m genyen. Lè m ap koze avè yon fi m tou ba w sa rele w kat memwa m. M di w mwen avèk yon fi ki dwe gen omwen 30 fanmi. M pè, m vle ekilib la. Mizè a twò di Louko. Louko, kou mizè a tè la ki di anpil wi Louko. Wi, ala rèd. M wè chen baye lakay mwen, chen baye wi. Wi. Chen baye l grangou, chen baye. Wi, ala rèd. Di mwen lage l. Il est soufri de la safa. Èske ou konn gen de moun ki pa janm wè chen baye vre? Gen nan geto a. Gen nan geto a. Gen lakay la, gen chat la baye lakay la tou. M di Jezi ke sa. Nimewo sèvitè 31 92 09 81. Pa bliye sa, m salye tout dyaspora ki sipòte m yo paske Louko m ap di w sa. Dyaspora sipòte m anpil, anpil, anpil. Wi, non, ou gen bagòp. M renmen yo paske m di yo sa tou, fè yo fè m rive lòt bò a tou. Paske m pa vle tout fè m nan telefòn, fò m ka al lòt bò a tou. Paske m ap pale dyaspora, m di w chan fè stil a. Ou poko janm ale laba a? M pa kwè, m al nan rèv. Nan rèv, ok. M fè rèv, m wè m New York nan rèv, m wè m ap fè lanmou. Epi lè w leve. A Céline. Lè w leve ou gade w wè. M wè Ayiti, m se Ayiti. Nan lanfè. Ayiti lanfè. E sa k fè m di Jezi Kris pa voye Ayisyen nan lanfè. Fè yon baraj pou nou. Jan n ye la a. Twòp fatra Louko, twòp mizè monchè. Hein? M al dòmi kay yon fi m di w Louko, m ap dòmi m di w anba kabann nan m di w se rigòl la. Rigòl la. Rigòl dlo a. M benyen twalèt, m twalèt sou kabann nan. Bon, watè a flòch pou kont li. Alò, e pa menm anvayi, e pa menm anvayi. E pa anvayi. Ayiti lè anvayi tankou lakay mwen pran dlo avan yè swa, jedi swa. On granmoun mwen ye. M ap gade m a 600 bwat anndan, 600 bwate. An bwate sou Petyonvil, la lakay mwen, an bwate. 600 bwate? Wi, lakay mwen. Dlo, dlo, dlo ap vin a tout. Dlo, sa m ka fè? M pa gen pwotèj. M di mèt kay la, jere sa pou mwen. Si m ba w 6000 dola pou 1 an, men w pa gon pwotèj pou fatra. M anndan m di w m kouche m di w m sezi wi. Kabann nan m di w dlo ban m pa kouri. E madanm mwen ki di m cheri, n'aie pas peur. Wi, wi, wi. Non m ap bwè dlo Louko monchè. Sa madanm ou di w? N'aie pas peur. M an danje Louko. M te ka mouri Louko. M te ka mouri. Kay la koule. Kay la gen plis goutyè ke moun. Wi. Madanm ap fè separe manje, m di cheri kanpe. M pran tout bòl yo met nan goutyè. Pou m pa soufri. Manje m nan m di w m soufri m pa ka manje. Ey bòl laj mwen non goutyè! Oh laj ou tou reko! Louko sove nou 3! Oh mesye bagay la rèd Louko. Ou manje anpil. Louko. Bon, e. E pa fwa m manje anpil. Se yon fyète m avèk nou paske m santi chak vandredi m avèk nou. Paske peyi a gen anpil bagay pou m pale de nou. Ayiti gen anpil bagay, Louko. On nèg k ap bay blag, ou pa sipoze di sa w di de twa fwa paske Ayiti se yon peyi blag li ye. Jan nèg yo fè politik la la, en? Yo nonmen on minis, on komisè a 7 è 8 è l pa komisè ankò. Gade yon peyi, mesye. On peyi blag, on peyi blag. Wè la, yo ka nonmen w la kòm minis. Mwen menm, wi. Mwen menm, wi. Alfabetizasyon. Nèg sa m nan. Oh, y ap nonmen w minis alfabetizasyon? Wi, aktyèlman m nan gramè kreyòl. Ok. Wi, mwen la, ou la, ou la. Sèvitè Blagè. Zanmi pa m. Enben bon. Enben, nimewo telefòn nan? Wi, se 31 92 09 81. Dyaspora, mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. Paske nan tan siklòn nan, nou sipòte m jan n kapab. M salye Fatma tou a Gaby Joseph, chèf Maxène, chèf Denis, e se fòs mwen nou ye. Et je pense que ce pays doit besoin ma présence. Et sur le plan électoral, Haïti doit besoin moi. Louko, ban m di w, m santi m resi solèy. M ret douya, men komin solèy, m vle al pou depite. M ap fè kanpay bò lakay la chak swa, m bay 16 moun bouyon. Oh! Anpil bouyon. Nan moun jwenn bouyon. Bouyon 20 dola. M wè moun yo swe yo rele yo di m viv 6 fwa. Louko, m ta renmen al nan palman Louko. Paske m fè 6 an nan mason. Kisa mekanik? M pa janm bon. Anba m ka bon Louko. Bò lanmè a m ka bon. M pa nan pale anpil, li leve men m anlè. Yeah. Ou pa nan deba. M pa nan deba, de men anlè. Sèvitè de men anlè. E lavi m vin chanje, de men anlè. E legliz mwen ye, e chalòm mwen ye, e kasarankin mwen ye, de men anlè. Onorab sèvitè. De men anlè. Yeah. M pa nan fè deba, je pense que Haïti, non. Je pense que ce pays doit n'a jamais changer. De men anlè.